Ou gon ti fanm ou pran nimewo l san l pa konnen. Men w just pa vle manzè konn kiyès ki ba w nimewo a, pa vre? Byen just poze w baz, se sa m vin jere nan videyo jodi a, men m pral ba w tout sa pou w fè ak tout sa pou w pa fè, tout pawòl ou ka itilize pou w arive posede yon ti fanm nan yon sitiyasyon konsa, men kote ke w pran nimewo l san ke l pa konnen baz. Nou konn sa l ye deja mesye, depi w ap swiv King Love man, kèlkeswa pwoblèm ou gen an, kèlkeswa sa w bezwen w ap jwenn li la. N ap big up tout nèg ki te poze n kesyon sa nan kòmantè yo, m pa bezwen fè sitasyon men nou konn sa l ye deja ti mesye. King Love avè nou, kontinye sipòte travay King Love la, n ap toujou reponn ou. Si w gen kesyon, kontinye poze, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè, se Instagram li ye baz. San pale anpil, n ap di w like videyo a men. Wè sa m di w la, paske otan de fwa ke w like, sa p ap koute w anyen man. Konprann, pou YouTube ka pwopoze videyo sa pou l rive pi lwen ke posib. Si w poko abòne man, sa se moman pou w fè l, epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo baz. Paske depi w la, m p ap ba w manti nan kesyon koze fanm, se misil sèlman w ap jwenn man. Yeah, ann ale, ann ale ti mesye. Lòske w pran nimewo yon ti fanm san l pa konnen baz, premye bagay m vle w konnen, li pa yon bon ide pou pran nimewo ti fanm nan san l pa konnen man. Sa parèt kòm yon feblès, kòmkwa w manke kwè nan tèt ou, ki fè w pa ka rive sou ti fanm nan pou pran nimewo l man. Li toujou plis nòmal pou w rive sou ti fanm nan pou itilize kèk pawòl pou fè l ba w nimewo l baz. Sa se pi meyè ide ki te ka genyen an. Dezyèm bagay ki enpòtan baz, si ke w pran nimewo ti fanm nan san l pa konnen, ou pa sipoze ekri l tankou yon moun ki konnen l. Yeah, just ekri l, fè kòmsi se twonpe w twonpe nimewo baz, epi w al tonbe sou li. Yeah, tout bagay sa yo se may yo ye. Paske m p ap ba w manti, nan game sediksyon an, tout nan tout bagay la se may pou genyen man. Fò w gen may. Twazyèm bagay ki enpòtan baz, avan w ekri l, se jere pwofil ou. Yeah, pran san w, met pi bèl foto pwofil ou genyen an man, m p ap ba w manti. Fanm nan ap epate de foto pwofil ou genyen an baz. Sa se youn nan eleman k ap fè yon gwo pa nan travay la pou ou a nenpòt 40% man. E otomatikman ke w fin jere 3 bagay sa yo m di w la man, ou fin travay sou yo, ou fin prepare yo, ebyen la ou gentan prè pou gè a frè m. La se yon egzanp m ap ba ou man, e ou menm ou ka itilize nenpòt lòt estrateji, nenpòt lòt pawòl ki nan menm sans avèk sa m ba w la yo baz, pou w kapab arive konvenk ti fanm sa man. Byen rapid, ann di, si pa egzanp fanm nan rele Jina, ou ka just pran pòz se yon moun ki rele Djouli ou t ap ekri pou di yon bagay konsa. Djouli, m pa love sa w fè a non. Avan yo tèlman gade m e Bondye k fè m pa t chire l wi. Yeah, ou just di yon bagay kèlkonk man, sa vle di lòske w di e Bondye k fè w pa t chire l la, la a m p ap ba w manti man, fanm nan ap kesyone kisa w pa t chire a, e l ap di sa k fè manzè t ap gade w konsa, èske se paske w se yon nèg ki chèlbè man, yeah, tout bagay sa yo ap monte nan may li e m p ap ba w manti, tout ap jwe an favè w frè m. Se sur ke manzè pral di w ou twonpe nimewo, se pa Djouli. Koz l ap etone, l ap wè ou di e Djouli alòske se Jina ke li menm li rele man, e m p ap ba w manti la. Non sèlman manzè pral enpakte de jan ke ou menm ou ekri l la, li pral di w twonpe nimewo. E lòske l di w twonpe nimewo, ou ka just pran pòz se yon chif ki chanje nan nimewo a, ou pran pòz ou etone, ou di wo, m pa t panse sa non, nan plas 34 la e 23 pou m te mete. Yow, m pa t panse yon bagay konsa. Yeah, epi ekri mesaj la voye ba li man. Pe enpòt reyaksyon l man, ou ka just ekri yon lòt mesaj ba li, ou ka just di l eskize w si w deranje l, e pa fòt ou bagay sa yo, ou pa t swete yon bagay konsa te rive pou arive deranje l baz. Tout bagay sa yo se baryè w ap kraze pou si manzè ta anvi fè kèk rezistans man, konprann, pou l ka bese nan rezistans ke l ta gen pou l fè baz. M p ap ba w manti man, yow, sa yo ap jwe an favè w man. E lòske w di l e pa fòt ou, èske w pa deranje l bagay sa yo, se si ke l pral di w pa deranje l, e pe enpòt jan l di w pa deranje l la, ou ka just di l, waw, ou felisite l pou sajès li, ou konprann, koz ou pa jwenn tip de moun sa yo fasil, gen moun ki t ap move, gen moun ki t ap fache anpil anpil lefè ke w twonpe nimewo a, l tonbe sou nimewo l man. Lòske w fin felisite manzè pou sajès li man, tou di l an pasan ki zòn ki gen timoun saj sa yo, m p ap ba w manti baz, se si ke l ap di w nan ki zòn li ye, epi ou menm w ap di l nan ki zòn ou rete man. Fè konesans a manzè, di l non w, mande l non l, bagay sa yo. San pèdi tan man, just di l pase yon bon moman, kanpe konvèsasyon an epi konsa pou w ka jwenn posiblite pou kontinye l aprè. M p ap ba w manti la, manzè pral poze anpil kesyon de ou man, manzè pral poze tèt li anpil kesyon de ou lefè ke ou lage l byen rapid, l ap santi kèt se pa yon bagay ou bay twòp valè, e la tout sa yo pral jwe an favè w nenpòt lè w ekri l toujou man, l ap prè pou l pale ansanm avè w alèz. Pou plis detay man, liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa a, se pou sa l egziste. Si w enterese pou w achte l man, gade nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè a pou yon link, klike sou li, l ap mennen w dirèkteman sou yon sit pou w al achte l dan le ka ou ta gen PayPal oubyen kat de kredi. Si w pa genyen yo man, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade a la, m ap jere w alèz alèz baz. Yeah!